E n ap di bonjou e bonswa chak grenn zanmi e Radyo Tele Oryantasyon yo menm. Tou depandamman de lè ou pral gade live sa, ou di mwens tou depandamman de peyi kote ke w ye an. Maten an se yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou kapab pote emisyon sa pou ou ki se Figi Lari an. E a raple ke jodi an nou se lendi 10 oktòb 2022. E nou la, e nan lari an, se yon fason pou nou kapab fè w viv kòman e lari an li menm li reveye pou jounen lendi 10 oktòb la. La nou deja nan baz 45 kote ke e nou wè se e kawoutchou mesye yo menm yo pral e mete e nan lari an la se kawoutchou mesye yo menm yo e ap mete e o nivo de baz e 45 ok jan ke nou ka ap konstate l la. Zanmi entènot nan videyo an se kawoutchou mesye yo menm yo pral mete la. Vwala. E se konsa sa ye. E se figi Dèlma. E pou jounen, nou kapab di 10 oktòb 2022 an la. Zanmi entènot, nou kapab di se yon Dèlma ki e leve blanch. Ou kapab mete yon e timoun. Ou ka mete yon timoun. Ou ka mete yon timoun. Ou ka mete yon timoun e nan lari an la, e machin pap frape l, paske pa genyen machin e nan lari an pou moman n ap pale an la zanmi entènot, pa genyen machin. La nou an dirèk e depi otowout 2 Dèlma. La nou e Dèlma 38, jan ke n ap gade l la la, e nou e Dèlma 38, zanmi entènot. N ap mande a chak grenn zanmi yo menm ki konekte e live lan. N ap mande a chak grenn zanmi yo menm ki konekte live lan, ki konekte nou pou yo e pataje, pou yo pataje live lan, pou yo pataje live lan pou plis moun kapab wè l. Nèg pa m, nèg pa m. Ba nou chans mesye. Atansyon bro. Jan de moun sa yo pa bay. Ti jèn, ou ta fon ti pale. Kanpe la, kanpe la, kanpe la! Ti, ou ta fon ti pale avè nou. Kòm ou nan operasyon Bwa Kale a, vin pale avè nou. Ti apre. Vwala, e zanmi entènot, se konsa, e evolisyon li menm li ye, e o nivo de Dèlma, pou moman, e n ap pale a la, se konsa, sa ye nan moman n ap pale a la. Ok, vwala. E nou la, nou la, n ap pwogrese. E timidman nou o nivo de Dèlma 39, n ap desann. E pou Dèlma 34. 5 dola, manje chinwa 5 dola. Pataje live lan, pataje live lan, pataje live lan, zanmi entènot. Pataje live lan, pataje live lan, pataje live lan. Pou plis moun, pou plis moun kapab wè l. Pataje live lan. Pataje live lan, pataje live lan yon fason pou plis moun yo menm yo kapab wè l. Pataje live lan. Se konsa, sa li menm li ye zanmi entènot. Nou an dirèk depi otowout 2 Dèlma. La, e nou nan premye jounen operasyon. Nou nan premye jounen operasyon e Bwa Kale a. Nou nan premye jounen operasyon e lòk e peyi an. Se konsa sa ye. E pa gen machin nan e nan lari an pou moman n ap pale an la zanmi entènot. Pa gen machin pou moman n ap pale an. E se kèlke ra grenn machin e prive e ki ap tante mete tèt yo e deyò. La n ap konstate e moun yo yo menm ki e vin achte e gaz se liy, se liy ke yo menm yo pran, se liy yo pran nan moman n ap pale a la zanmi entènot. E vwala zanmi entènot de e radyo tele oryantasyon. Vwala, e la nou konstate gen kèk grenn machin yo menm ki o nivo de Dèlma e 33. E se kèk grenn machin e n kapab di prive yo menm ki la o nivo de Dèlma 33. E se konsa, e sa li menm li ye nan moman n ap pale a la zanmi entènot. E la jan ke n ap gade l la la nou nan kafou e Dèlma 33 zanmi entènot de e radyo tele oryantasyon. Pou n kapab pèmèt ke w viv kòman e anbyans la li menm li ye pou moman e n kapab di n ap pale a la. Depi kote yon machin ap pase, pa bay do nou si ap sou nou an. E vwala, la nou o nivo de, m kapab di Dèlma, e kafou, e Dèlma, e 33. Nou nan kafou Dèlma 33, jan ke n ap konstate la la. Depi kote nou wè machin mesye kanpe lòt bò, epi nèg yo ap sòti konsa. Ann desann, ann desann. Se konsa, zanmi entènot, lari an li menm li ye pou jounen lendi 10 oktòb 2022 an la. Pa bliye, e ou sou e medya paw la, pi gwo medya ki se e medya peyi an, e medya e moman nou la, se yon fason pou nou kapab enfòme ou e de tout sa kap pase e Ayiti. Fè sa e ou menm ki nan chanèl la, si ou ta renmen ke konnen ke kòman lari an ye, se abòne avèk paj Facebook nou. Ebyen nou la, nou la, kòman sa ye jounen lendi 10 oktòb 2022, se operasyon Bwa Kale ki pandan se tan la. Bèl jounen entènasyonal la, se kòman lari an ye. Tou de kilomèt sa pa gen. Ebyen, jan nou ka konstate, lari an li menm li yon ti jan blanch pa rapò a jan l ye. Nou kapab wè kèk grenn machann e vrèman ki oblije mete dòmi e avèk tout enterè ke mete yo a nenpòt kèl moman bagay yo ka chaje. Ebyen, nan djòl trafik e trafik la li menm nou kapab di se sèlman e kèk grenn moto e avèk Menm ke m live mwen m ap di nou kaka. Lòt jounalis yo pa pou nou mwen ap di nou kaka. Paske mwen men Kwabosal m fè bak. Menm chan ou wè, menm moto chan ou wè. Avèk kèk grenn machin ki oblije ap pase. Men an swa e aktyèlman lè machin sa yo ap pase. E se konsa sa ye. E zanmi entènot pou moman e n ap pale an la nou e toujou e sou Dèlma. Nou toujou e sou Dèlma. Bwa Kale, kote anpil kawotchou ap boule, anpil moun ap Bon lendi e bòn semèn. mele nan peyi a, kenbe l nan mouda l. Se ale pou l ale, pou l lage pye l, paske lè l rantre minista l la, e li pou fè masisi avè l. Nou menm nou pa bezwen minista l la nan peyi a. Tanpri souple fè mesaj la pase. Jovenel. Sa vle di se minista l ap ye. Non m pa bezwen konnen kèlkeswa de fòs la lap rantre a la e lan moudal poul kenbel. Li pa bezwen vini avèl nou pa bezwenl lan peyi a. E si tout fwa Ariel li menm li pa deside. Poul ale nap reziyen nou nou pran manchèt nou nal chache kote li ye nou koupe tèt li. Li te gen kè poul. Ske pouvwa sa Ariel paka jere pou l fè? Depi pa gen gaz nou paka fonksyone, nou gen madanm nou gen pitit pou n okipe men fò n abiye, fò n fre, fò n manje, nou fimen ti bòs nou pou nou high men nou trip pou de. Pa vle ale, daprè enfòmasyon, daprè bon enfòmasyon, n ap antre anndan èpòt. Nou pral pran menm yon 5 avyon nou mete deyò paske e pa sèl yo pou monte avyon. Fòk nou monte avyon, nou malere nou ye. Yo pap ede nou, yo pap sèvi avè nou. Mwen menm m rele Sizo Detay. E mond antye konnen m sou non sa menm. Kidonk, Ariel pa vle ale. N ap antre anndan èpòt, Dabanm, n ap loure, n ap pran avyon yo, nou mete deyò, n ap pran elikoptè, nou mete deyò devan èpòt jiskaske Ariel reziyen bay moun. Èske ou gen pitit ou gen madanm, di nou, e depi aprè kriz gaz lan, e kòman sa ye? E èske ou gen aktivite ou jere pou okipe pitit ou a madanm ou pandan pwoblèm gaz lan? Bon, pandan pwoblèm gaz la, bon, ki bon pa gen aktivite, bon pa gen, m pa ka jwenn gaz pou machin yo fonksyone. Ou konprann, fò nou chaje machin, nou siye machin tou nan lari a pou nou fè tout travay sa yo nan sans pou nou jere vi timoun nou yo. Bon, lè pa gen gaz, kòman nou fè fonksyone la? Nou pa ka fonksyone. Se pou tout sa fè nou revandike kont Ariel avèk gaz chè a, epi ak kont lavi chè a tou. Nou pa ka jwenn dlo, nou pa ka jwenn chabon, w ap peye yon mamit chabon 50 dola, w ap peye ti mamit diri 30 dola. Monchè, chasè dlo ap vann 10 goud, galon dlo ap vann 50 goud. Nou pa ka kenbe ankò. E si w ta gen yon dènye mesaj, kisa ke l ap ye? Monchè, m ap mande pou tout pèp ayisyen mobilize. Mobilize pou nou ale anndan èpòt la. N a pran yon 5 grenn avyon mete deyò. Paske fò nou monte avyon tou, e paske yo pou monte avyon. Yo gen avyon, yo gen elikoptè. Nou menm nou pa gen anyen. Fò nou al monte avyon tou. E sa m ta di. Dakò, nou di w mèsi. E vwala zanmi entènot, se yon militan li menm ki t ap pase mo pa li sou fason ke Ariel li menm li ap dirije peyi an, kote ke l ap di ke li pa ka fonksyone paske pa gen gaz. Paske pa gen gaz e li pa ka fonksyone paske se machin li chaje, se machin tou li konn lave e pa gen gaz pou l ta jwenn machin pou l chaje. E vwala zanmi entènot se e konsa e sa li menm li ye pou moman n ap pale a la nou an dirèk e depi otowout e nou kapab di de Dèlma pou nou pèmèt ke w viv kouman figi lari an li menm li reveye pou jounen e lendi 10 oktòb 2022 la. Pa bliye ou sou e radyo tele oryantasyon e nou la. Pou n kapab fè w viv kouman Dèlma li menm li reveye pou e jounen lendi 10 oktòb 2022 a. La nou wè sa yo menm ki la yo menm. E mesye reveye e fòs Kanapevè yo menm ki deja la o nivo de Dèlma 30 yo menm pou yo pote solidarite yo avèk mouvman ki ap fèt lan pou nou kapab di jounen lendi ki se 10 oktòb 2022 a nan kad premye operasyon jounen operasyon Bwa Kale sa. Bon, barikad la se avni nou. Bon, dabò nou salye laprès an jeneral. Barikad la se avni nou kote Andre Michel te di l e nou toujou kanpe dèyè l. Jodi a kote Andre Michel di avèk Ariel Henry, avèk minis Nesmy Maniga mande l pou lekòl ouvè. Avèk tout ensekirite, lavi chè, gaz moute, e kounya pou Andre Michel, Nesmy Maniga, Ariel Henry mande pou lekòl ouvè. Avèk yon minis etranjè ki pi gwo gang anndan yon peyi pou di peyi a sou kontwòl. Sou kontwòl kiyès li ye? M pa konn sou kontwòl kiyès li ye non, jounen jodi a nou di yo e lekòl la ouvè e lekòl nou ye, men lekòl la tande, gade lari a wap wè tout elèv yo, tout elèv yo nan lekòl men kawotchou ap boule, men lekòl sa vle di nou gen 5 semèn depi lekòl ouvè jounen jodi a voye yon gwo kout chapo pou kana pou fòs kanapevè. Nou voye yon gwo kout chapo pou fòs militan radikal. Nou voye yon gwo kout chapo pou nèg channmas yo ki se fòs militan radikal, Team Zonbi, Kobadèl, Komidèl. Kote nou menm, nou di nou menm, nou di nou pap bay legen avèk batay, batay sa e nou di aba Ariel Henry, aba Marjorie Michel, aba André Michel, aba. Aba Rosemila Petit frè, aba Rika Pierre kap bay lajan pou detwi lavi militan konsekan. E m konnen yo fè yon pakèt lajan pou yo detwi lavi plizyè nan nou. Kote yo di Dizay, yo di Jeantimanis, Ezekyèl, e lòt, lèzot yo, e nou di se byen konte, mal kalkile. Jodi a, tout moun ki viktim e sou kont 5 moun sa yo anndan peyi a. Mèsi laprès. E nou avèk Dizay, Dizay di nou non, nou konnen jodi a se lendi. Mwen salye laprès, televizye, ekri e an liy. Jodi a, se avèk anpil kè sere. Lòske granmoun te konn leve w, li di w lougawou nan fanmi se pi gwo lougawou. Jodi a nou estime, apre lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, nou t ap viv nan yon moman ki difisil. Nou te wè tout pati politik yo te genyen yon prezidan anba men yo. Te gen akò Montana, te gen akò Penn. Nou vini gen akò 11 sektanm 2021. Nou siyen yon akò 11 sektanm 2021. Nan akò 11 sektanm 2021 an, m ap pote yon presizyon maten an pou tout oditè, oditris ki nan peyi a. Nan akò 11 sektanm 2021 an, te gen pwosè lajan Petwo Karibe, te gen masak Lasalin, te gen masak Bèlè, konferans souverènte nasyonal la. Nan sans sa, nou te di fòk gen sekirite Matisan, sekirite Kwadèboukè, Men lè nou gade nou wè pi gwo masak Ariel Henry planifye, nou menm laprès nou wè l, se masak Site Solèy. Ariel Henry te di se kontinite Jovenel Moïse l ap fè. Men jodi a, yèreswa lè m ap tande sou estasyon sè, mwen wè ke se minis Ricard Pierre, jodi a ki trayi moun Sidès, jodi a, depi ke akò 11 septanm nan, majorite a te estime ke tout sa nou te di nan akò a li pa aplike, nou te kraze akò a. Men jodi a, Marjorie Michel, André Michel, tout moun konnen, yo pa fè pati Sektè Demokratik e Popilè a, yo fè pati politik ki rele KOREM. Men kòm gen de près ki pa konprann nesesite popilasyon an, sa pèp souvèrèn nan di, nou chonje 1915, kisa blan franse te fè nou. Nou chonje an 94, kisa blan franse te fè nou. Blan, nou te konnen, blan franse te konn fè nou fouye tou, simen siwo myèl nan tèt nou, fè fomi manje je nou. Enben jodi a Lafrans dwe pèp ayisyen an yon kòb. Yo pa janm ba nou lajan. Enben jodi a, kòman pou konprann, jodi a, anbasad Kanada, anbasad Lafrans, jounen jodi a, planifye mizè popilasyon ayisyèn nan. Men jodi a, kòm Ariel Henry pa gen lejitimite, Ariel Henry pa gen ni tit, Ariel Henry pa gen ni kalite, menm ke Ariel Henry, menm ke Ariel Henry te eli prezidan, li pa gen dwa pou l mande entèvansyon etranje nan peyi a, sou bout tè papa Desalin nan. M ap di 18 minis sa yo, pèp ayisyen an, chache kote y ap dòmi, pèp ayisyen an, chache nan ki otèl y ap dòmi, chache kay yo. Ki dwa yon minis planifikasyon ki sòti Sidès, kote Jakmèl, Marigo pa gen wout, Segen pa gen wout, Bèlans pa gen wout, Tyòt pa gen wout, pa gen menm lekòl. Jodi a se ou menm pèp la te kwè nan Sidès, kote ke Joseph Lambert fè 25 an l ap travay pou ameriken, jodi a se ou menm ki trayi pèp Sidès, ou te bò kote nou, ou te di, kèlkekonswa ke sa desizyon nou pran, kèlkekonswa ke desizyon ou pran ou t ap demisyone, jodi a w ap fè pòt pawòl phtk, pou ki rezon atravè tout desizyon Phtk pran, se ou menm ki toujou planifye mizè pèp la. Ou planifye gaz la premyè fwa sou popilasyon an. Ou planifye dezyèm fwa pèp la. Ou moute gaz sou pèp la. Ou planifye twazyèm fwa. Twazyèm fwa kounye ou planifye pou entèvansyon ameriken. Men kot lajan ou bay? Kote lajan ou bay pou yo te voye blende? Bon jan materyèl pou lapolis la. Byen ke jodi a, pou kisa nou menm n ap pale de lapolis? Sa ki rive nou jodi a, se lèzòm de CIMO, se lèzòm de IDMO ki konpri avèk madam Lalin. Jodi a la ke lò nèg la leve, li pa al aprann pwofesyon l, li nèke antre nan lapolis la, li pa t gon paran ki te leve l. Jodi a si polisye yo te kite nou te manifeste, nou pa t ap gen masak Site Solèy. Nou pa tap gen masak bèlè, nou pa tap gen gang sa yo. Jodi a pou kisa pèp petyonvil la ap manifeste, polisye ap mache bay pèp la gaz, ap pran kòb nan men sektè prive a, ap pran kòb nan men oligak la. Jodi a, boulos, jodi a lè w pran boulos, lè w pran apèd, lè w pran iliyoto, lè w pran iv abdala, lè w pran boursan. Jodi a nèg sa yo, lè yo ba ou yon ti kòb pou vin tire yon manifestasyon, lè w se pitit ou, se frè ou, se madanm ou, se kouzen ou, se kouzin ou, se yo menm ou retire rèv yo. Men jodi a, m pral gade pou m wè, lè militè sa yo antre nan peyi a, kòman yo pral dezame Simo, kòman yo pral dezame Idmo, kòman yo pral dezame Boy. Paske jodi a nou enkapab. Nou gen fòs sou pèp la, men nou la n ap konstwi Jenèf. Madam Lalin, ki federe gang yo, Michel Martelly egalize tout bandi yo. Kote pil galil Michel Martelly te retire nan palè nasyonal yo? Jodi a gen de bandi nan peyi a ki di men zam Michel Martelly te ba yo. Jodi a nou manje ak bandi yo, nou bwè avèk bandi yo, nou gen fòs sou pèp ayisyen an. Jodi a si nou se chèf konsa, nou sipoze desann pou nou fè ti machann yo retounen Kwabosal. Jodi a lè pèp la ap manifeste, jodi a m ta renmen konnen lè nèg sa yo antre nan peyi a kisa lapolis pral fè. Jodi a fòk nou met depoze zam nan atè pou nou akonpanye pèp ayisyen an. Jodi a sa nou ye jodi a se anbasad Kanada, anbasad Lafrans, anbasad Lèzetazini. Men jodi a, chonje, lè pèp la te rive anba pon Texas, ameriken te lage cheval kouri dèyè yo. Jodi a m ap di Rika Pierre, kòm yon sitwayen pèp la te fè konfyans, ki te mennen yon batay nan palman, jodi a l trayi pèp ayisyen an. Jodi a kote w ye a, kiyès ki mete w la? Jodi a moun, pèp Jakmèl dwe leve kanpe pou yo mande w kote w ye a kisa w ye. Ou ka manje, ou ka bwè, ou vann dinite w, ou vann moun Bèlè, ou vann moun Lasalin, ou vann moun Tokyo, ou vann moun Senmak, ou vann Jeremi, ou vann tout jounalis ki mouri yo. Se pa ou k t ap planifye jodi a pou Michel Martelly ki manje tout lajan Petro Caribe a. Se pa ou menm ki t ap planifye pou Ti Olivier ki rich ak lajan Petro Caribe a. Ebyen nan sans sa, m ap lanse yon mesaj bay konfrè mwen. Majorie Michel di manbo wòwòt. Jodi a, Majorie Michel, sa w fè pèp la nou p ap janm bliye sa. Jounen jodi a, Majorie Michel, chak antèman k t ap fèt Bèlè, kote Fernando te pran bal, depi lè m te wè w te bay meday nan jaden Kiskeya m te wè w te trayi pèp la. Se Bondye k fè, prizon m te pran, bal m te pran yo, m pa t pran meday nan men w. Men m sonje Jan Wobè te di mwen men m p ap pran meday nan men w non Majorie, paske w gen lè ap vann batay la. Depi lè ou te di te met nan men dyab, ou t ap pran kòb, m pa t fè w konfyans. Majorie se dizay k ap pale, ou konn sa byen. Ou te konn rele m a midi, ou te konn rele m a minwi, ou te konn rele m a katrè, a senkè. Ou gon ti non w te konn ban mwen, Zay, bann nan sòti deja. Jodi a, se ou menm ki trayi pèp sa Majorie Michel. Se ou menm ki plase avèk Ariel Henry pou kraze pèp la, yon vye granmoun ki gen daypè anba bouda l. Pou yon fanm tankou Majorie Michel pou ap souse djòl yon granmoun djòl flobop konsa. Medam yo, leve kanpe kont Majorie Michel. Jodi a gade kote 3 timoun mouri. Jivèna. Lòmil touye 3 timoun Jivèna kot manman pitit yo. Ou menm ki yon polisyèn. Jodi a 3 timoun sa yo k mouri Jivèna kisa nou di. E poutèt sa nap di direktè lapolis la chonje pase. Mario Andresol nan tèt lapolis la. Mario Andresol se yon modèl li ye pou la repiblik. E jodi a pèp la mande prezans Mario Andresol nan peyi a. Apre sa, Leon Charles, nou klè pou nou di moun sa yo jodi a e pou yo, si w pa sove dinite w, dinite w ap sove kite w. E nou di klè, twazyèm gè mondyal la l ap fèt an Ayiti. E tout nèg ki gen zam yo, pou m fini, tout nèg ki gen zam nan peyi a, tout moun konnen Dòsena te di peyi a gen 11 fanmi. Zam yo soti lakay ameriken. Ameriken ou twò engra, Joe Biden ou twò engra pou sa ayisyen fè pou ou nan dyaspora. Kote Joe Biden te met ajenou devan yon ti bebe laprès. Joe Biden sanwont, Joe Biden san vègòy, Joe Biden chonje sa w fè dyaspora, men w ap peye l, w ap mouri kanmenm Joe Biden. Joe Biden ou te met ajenou devan dyaspora. Ou imilye nou. Ikrèn gen pwoblèm, ou voye lame, ou voye tout sa k posib pou al ede yo. Nou menm Ayiti, ou voye zam ba nou nan kòntrenè. Men legliz katolik, legliz katolik, atis ki te peyi m mache yo, kote nou, m p ap janm bliye yo. Tolymix, E pou mete cha ou deyò jodi a, sispann kite pèp la danse fè distans fè pèp la danse rabòday. Kite pèp sispann danse pèp la fè rabòday. Jounen jodi a, kote atis yo? Izolan m fon apèl avè w. Jodi a Youri Chevry nan mawon pou batay sa. Izolan, pèp la pa tande bou e pou di pèp la kote w ye. E nou te kwè nan ou. Enben nan sans sa, nou mande popilasyon ayisyèn nan, tout ansyen senatè, tout ansyen depite ki fè silans nan batay pèp la. Jodi a, pèp la gon repons pou nou. Jodi a, tout sektè ki pa sòti, ki pa pran desizyon yo, prese prese pou yo bay konferans de près, pou yo di non, yo pa dakò avèk desizyon ameriken pran. Minis enkilpe sa yo pran pou entèvansyon ameriken nan peyi a, nou di nou menm nou pa konnen yo. Enben, nan sans sa, n ap di pèp la, twazyèm gè mondyal la, l ap fèt ann Ayiti. Nou mande pou yo ranfòse lapolis la, byenke se tyoul enperyalis yo, se tyoul boujwa yo y ap fè. Laprès, nou poko tande, nou poko tande yon vòz k ap sikile sou rezo sosyo yo. N ap di Frantz Elbé, cha sa ki Kanaran, kiyès ou mete ladann k ap pase ti bis yo pou 500 dola? Ou pa tande vòz la? Gen 3, 6 machin ki pase, gen yon lòt ki dèyè. Frantz Elbé, majò direktè lapolis la. Jodi a nèg ki nan cha yo ap pase moun pou lajan Kanaran. Kounye a gon motosiklèt ki travèse de yon grenn machin ke yo pat konnen. Cha ralanti li di motosiklèt la kite l pase. N ap fè lapolis, n ap fè leta, yon pèp pa ka manje, yon chofè ap achte yon galon gaz 1000 dola. Jounen jodi a la ke pou ou menm. Ou boule nèg nan cha sa yo, mwen mande pou yo chanje yo. Jèn gason sa nou te boule la, jèn gason sa nou te boule la li pat bandi. Jodi a nou pa gen dwa ap fè djòb sal sa jodi a. Se enkapasite lapolis la ki mete nou la. Lè pèp la ap manifeste, nou pa gen dwa ba l gaz. E jodi a m ap denonse, m ap denonse konpòtman Onal genyen, li t ap asasinen mwen menm avèk Reginald Dumé, Dèlma 30, Dèlma 95. Enben jodi a, se yon jounalis ki pran bal la nan men l. E n ap di Onal, jan l wè l granmoun nan, nou granmoun tou. Enben jodi a, ou te voye asasinen m, ou mete m nan mitan. Men, Sektè Demokratik e Popilè a deja pran tout dispozisyon pou l al depoze plent pou ou paske nou jwenn non w. Onal, jounalis la w bay bal la, avèk akolit ou yo. Ou te mete nou nan mitan, bakòp la sot anlè, bakòp la tire sou nou. Men, n ap di w, lè minista vin nan peyi a, m ap wè kisa Simo avèk Idmo ap fè nan peyi a. Si y ap ka kouri dè pèp la Petyonvil avèk bal, avèk gaz ankò. Bann sanwont. Lapolis ou pa gen dinite, w ap touye pèp la pou yon plat espageti, pou nèg k ap vann diri, nèg k ap vann bra 2 pa 4, nèg k ap vann tòl, nèg k ap vann siman. Jodi a nou, gad kòman n ap veye, gade kòman n ap veye nèg, nèg la, nèg Boulos yo. Boulos ki touye yon pakèt timoun, pitit zanmi nou, pitit frè nou nan siwo. N ap veye Boulos, MTV, e Majino, men Boulos genyen OFACMA nan men l la wi mezanmi. Ou pa janm tande yo non, jodi a yo kontan. Enben twazyèm gè mondyal la, l ap kòmanse an Ayiti. Tout moun file manchèt nou. Tout moun prepare, prepare tout sa n gen pou n goumen avèk blan. E jodi a m konnen Lawousi ap kanpe dèyè nou, Lachin ap kanpe dèyè nou. E twazyèm gè mondyal la y ap tann. Mèsi laprès. Dakò, mèsi. E vwala zanmi entènot, se te Dizaye Fòs Kanapevè Reyini li menm ki t ap plase mo pa li sou konjonkti aktyèl peyi an li menm li vin ap fè fas jounen jodi an la. E pa bliye ke ou sou Radyo Tele Oryantasyon e medya pa w la, medya moman, nou toujou la pou nou kapab fè w viv kouman Dèlma li menm li reveye pou jounen nou kapab di lendi 10 oktòb 2022 sila. Pataje live lan, pataje live lan pou nou, pataje live lan, pataje live lan yon fason pou plis moun yo menm yo kapab wè live lan pou nou, zanmi entènot. Operasyon Bwa Kale, tout kote nan chak kwen kapital la, ebyen nou la e n ap fè w konnen tout sa ki ap pase nan lari Pòtoprens lan. Ebyen ou menm k ap kontinye. mesaj sa se pou ou menm k ap kondui kamyon, ou menm k ap pa kondui, ou menm tou ki pa gen yon bra dlo, desann lari an avèk machin paske lari an toupatou depi machin pa E n ap raple pou ou, e jodi an se premye, e nou kapab di premye jounen nan operasyon e bwa kale sa, e pèp la yo menm yo relanse nan e peyi an. Ben, e zanmi entènot, e nou la pou nou kapab fè w viv kòman e sa li menm li ye e pou moman ke n ap pale a la zanmi entènot e n ap ba w yon ti konsèy e ou menm ki ap e kondwi e pa bwè alkòl e tout fwa ke w ap bwè alkòl pa e manyen volan e n ap di tou a chak grenn zanmi e ki e pa bezwen e pa pran lari an e avèk machin paske nan moman la e lari an li e vrèman pyeje kote ke yo lanse operasyon e bwa kale an se vit machin e ki ap e kraze. Alò n ap konseye w ou menm ki gen machin ou ki pa pral regle anyen ki serye, ki pa twò ijan, ki pa gen yon emèjennsi, evite pran lari avèk machin. Alò nou la pou jounen an, e nou la n ap prezan, e n ap prezan pou nou kapab fè w viv kòman evolisyon an li menm li ap evolye o nivo de kapital peyi an, e ki se Pòtoprens. E tout fwa ke ta gen manifestasyon, n ap deja prezan pou nou kapab mete manifestasyon an live e pou ou. E tout fwa tou pa ta gen manifestasyon, ta gen yon lòt evolisyon, nou la pou nou kapab fè w viv kòman e sitiyasyon aktyèl la li menm li ye pou moman n ap pale a la li ye. Ok, dakò? E pa gen pwoblèm. E nou la pou nou kapab e pote pou ou e dènye e enfòmasyon. Alò, n ap di tout moun bye e bon lendi, bon e bòn semèn.